Bonjou, bonswa tout moun. Jodi a nou tounen avèk yon lòt epizòd konbyen Ayisyen, konbyen kòb ke Ayisyen fè sou YouTube. Jodi a nou pral pale w de YouTuber sa ki rele Yoyo Je Retiens oubyen Je Retiens, m pa konn kijan di, si an kreyòl, si an fransè, men se rele se Yoyo, digo Yòyò Je Retiens. Bon, nou pral pale, sa nou pral kalkile jodi a, konbyen kòb li fè nan jou pa jou, konbyen kòb li fè nan dènye 30 jou e konbyen kòb li fè an total sou YouTube. Enben, nou kapab wè ke li deside pa montre moun konbyen abone ke li menm li gen sou chanèl YouTube li a, men nou konnen ke aplikasyon sa ap di nou konbyen kòb ke li, konbyen views ke li fè nan dènye 30 jou e konbyen views li gen an total sou chanèl YouTube li a. Kounye a la, pou nou kalkile konbyen kòb ke Yoyo Je Retiens gen sou YouTube, nou prale, nou wè ke nan dènye 30 jou li fè 1 050 000 views. E nou deja konnen ke YouTube pa peye tout kòb yo, li sèlman peye 30% nan tout views ke moun fè sou YouTube. Enben, nou wè ke li fè 1 050 000 views. Nou kalkile 10%, li fè ke li fè yon total de 315 000 views ki monetize sou YouTube. Kounye a la nou pral chache konbyen yo peye l pou 1000 views sou YouTube. Nou kapab wè ke yo peye l yon valè de 3 dola 11 santim pou 1000 views. 3 dola pou 1000 views. Kounye a kisa nou prale kalkile? Nou pral kalkile konbyen kòb ke li menm li fè nan dènye 30 jou yo. Nou miltipliye pa 3.11, divize l antre 1000, fè l fè yon valè de 979 dola ameriken ke li menm li fè nan dènye 30 jou yo. Kounye a la, konbyen kòb ke li menm li fè pa jou sou YouTube? Nan 1 milyon sa a, nan 1 milyon sa a, nou prale divize l pa 30. 1 milyon sa a, 1 milyon, 1 milyon. N ape divize l pa 30, ki ap ban nou yon valè de konbyen views li kapab fè pa jou. Li fè yon valè de 33 000 views pa jou. Nan 33 000 views pa jou sa, n al dèyè l 30%. N al dèyè 30%, 33 000 views sa, ki ban nou yon valè de 1000. De 10 000 views. Miltipliye l pa 3.11 e divize antre 1000, ki ban nou valè de 31 dola pa jou ke mesye Yoyo Je Retiens fè sou YouTube. Kounye a nou pral kalkile konbyen kòb ke li menm li fè an total sou chanèl YouTube li a. Kounye a la, nou kapab wè ke li fè yon valè de 5 396 000 views. Nou pral chache 30% nan sa. Ki ban nou yon valè de prèske 1 milyon. Nou pral fè menm ti bagay la. Miltipliye pa 3.11 e divize antre 1000, ki ba nou yon valè de 5000 dola ke plizoumwen Yoyo Je Retiens fè sou chanèl YouTube li a. Enben, se tout videyo a. Nou pa fè videyo sa pou nou ekspoze enfòmasyon moun, men pou nou kapab ankouraje w, pou nou kapab di w fè bagay ki pozitif, fè bagay ki orijinal, ki inik. sou YouTube, paske YouTube kapab ba ou yon ti lajan pou sa ou renmen fè, sa ou konn fè, sa ou kapab fè. Enben, se te tout videyo, silvouplè, abone w, pataje, like li, kòmante. Mèsi e a la pwochèn.